rele abiye, abiye. E si mèt kay la vin mande nou lajan, sa n ap fè? Cheri, pou m di mèt kay la m pako genyen, pou l pran pasyans pou mwen. W ap plede abiye tankou pastè, tout jounen chita la ou p ap remèt anyen, e si mèt a kay la vini menm menm? Talè, m ap plede abiye tankou pastè, jodi a ou konnen e pou pastè m te ye? Ou kout pase ki wotè ou, fò di yon kout pete. Pandan m pako bay kòb kay la kounye a jodi a mwen sanble ak tout bagay. Manti? Non, w ap degaje w pou bay lajan kay la wi. M ap degaje m, men fò m tann mwen genyen. Menm ke mèt kay la ta vini. Cheri m tande moun ap frape pòt la wi. Kiyès sa? Mèt kay la. Ale non cheri. Wi, m ap vini. Oh, sa pase la? Oh, papa m kòman w ye? Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Ok. Antre nan kay pou ou. Pa gen pwoblèm non. Ou ka chita wi. Kòm m pa ta prete ou di m chita, m oblije chita. Kòman fanmi yo ye? Bon, yo tout fanmi yo byen, e pou ou? Yo tout anfòm wi. Madam nan kòman w ye? Mwen pa pli mal non, e ou menm kòman w ye? Se m pa move jodi a la wi. Sa k pase? Pase kòb kay la ap vin dèyè e fòk mwen al avè l, fòk m jwenn li jodi a. Pase m mache twòp pou li. Èke se pa fòt mwen? M pa konn, m pase tout mwa sa yo m pa konn peye kay, m gen 3 mwa m pa ka peye kay. E pa fòt mwen menm. M konn peye kay la e anvan lè a rive, ou konn wè m konn pote lajan ba w. Wi, ou konn peye l wi, men 3 mwa, 3 mwa li genyen. E pa fòt mwen menm, e pa. Se pa vann mwen vann ou kay la. Wi, m konnen se pa vann ou vann mwen kay la. Men fò ka pran ti pasyans mwen silvouplè. Oh, pou m ba w li. Tout pasyans sa m pran. Talè, eskize m patwon. Kòm etan done se mwen menm ki gason kay la. Ban m fè ti pale avèk ou. Apèn menm mwen nan pale avèk madanm mwen, m ap pale avè l de afè kay la. Rezon k fè mwen pa git al pote kòb la pou ou lakay la se paske kote m ap travay la yo poko peye m. Tanpri silvouplè èske w ka pran ti pasyans pou mwen pou semèn k ap antre a? Chak lè m vin la se sa nou toujou di mwen, pasyans pou semèn k ap antre. Jiska se 3 mwa monte sou kay la. Pero, e pa avèk tèt mwen m ap travay. Sèdi si m ap travay yon kote, lè yo peye m lan e lè sa pou mwen m gen kòb. Ou pa bezwen al travay kote sa, 3 mwa ap monte ba yo, ou pa bezwen al travay kote sa. Men èske si m chita l ap pi bon? Non, chita pa bon se vre men kay la fòk nou peye kay la si nou pa peye l sa m pral fè nou menm? M ap mete nou deyò. Ou pa konprann? Bon, si te volonte w mwen pa ka di w non. Men se lè m gen kòb la pou m ba ou, èske m kay fè sa k pa bon pou m peye w? Non, m pa vle w al fè sa konsa. Kòm ou mande m, ou mande m yon ti pasyans. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Ou mande m yon ti pasyans, pa gen pwoblèm, m ap fè. Kilè w ap ban mwen l? M ap ba ou l mardi si Dye ve. Mardi si Dye ve. Madi si Dye ve? Wi, ou mèt se gou l m ap ba ou l. Jodi ki jou? Jodi samdi. Samdi. Ou tande madanm? Wi, m tande wi. M p ap tounen isi ankò san m pa avèk kòb kay mwen non. Oh non, menm lè w tounen w ap jwenn lajan kay la wi. Kòm m p ap rete, m ale, kòm nou dizon. Wi, kòm m di w la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi anpil wi sitwayen. Pa gen danje. Salye moun yo pou mwen. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò frè pa m. Ok. Madanm nan? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. E si w pa jwenn kòb la? Ebyen cheri, nan nenpòt fason, fò m bay mesye a yon bout pawòl pou l ale. Pou ki rezon? Si m te di l mwen p ap ka jwenn kòb la pou madi, ou kwè misye t ap pran koulè avè m jodi a? E poukisa w chwazi bay bout pawòl sa? Ebyen cheri, manti a pa bon, men l egziste. Anben, ou konnen w p ap jwenn kòb la pou bay mwen menm nan mwen m fout ale. Cheri, kote w prale? Cheri. Lage m, m ay chache lajan. Sa te gentan nan ide w, e pa poutèt kòb kay la. Kòman w ye la? Sa ka fèt? M pa pi mal non. Oh, jan m te bezwen w la. Se vre? Wi. E poukisa menm? Non ti kay kraze m ye, yo prèt a mete m deyò ladan l, de yon ti lajan m te prete, m pa konnen sa w ap ka fè pou mwen. Ah mwen m toujou di w m pa prete fanm lajan mwen menm. M ka ba yon fanm yon lajan, fanm nan jere m men m pa nan ba fanm lajan. Se kòmsi prete, poukisa prete a? E kòman n ap fè? E si w pa jwenn li pou ban m? Hein? Kòman n ap fè sa? Bon, ou k pou di m kòman n ap fè sa, ou k sou bras. Mwen menm jiskaprezan kòb mwen la. Èske se prete w ap prete m oubyen a lenterè w ap ban m li? M pa nan enterè. M di w klè. Jere, jere, nou oke. Men si m ay prete w a enterè w pa jwenn li pou ban m. Oke, an nou negosye kòman w fè sa. Ou konnen si w ap mennen m lakay ou oubyen si n ap fè nan raje a, ou konnen. Non, nou pran lakay la pito. E mari w? M ap mete l deyò. M ap mete salopri a deyò. Sa ou konnen. Ou pa ka konnen pou w dwe kay, li pa ka peye kay la, men pase non. M a ba w kòb la lakay ou. M di Lebe lay chache kòb kay. Michine pap travay. Kot, m pa konn kote lay chache kòb kay sa Jezi. Bon mezanmi Jezi, sa son pwoblèm. Oh! E mari w la sa Micheline? Wi se li menm wi. Oh tèt chaje wi. Micheline, Plaît-il? E nèg sa ou vin avèl la? M vin ansanm avè l paske ou pa t ka peye lajan kay la pou mwen. Se di ou vini avè l ou vin peye kòb kay la pou ou? Wi. W ap soti w ap ban m kay la. Men Micheline, kòman ou fè bagay yo la? Se di m nan kay la ou vin ak on nèg nan kay la Micheline? Sa sa fè? Sa se on peche? Kòman l pa peche a? E pa w kanpe baz, ou mande m batay? Sitwayen, tanpri silvouplè, ou konn sa pase w ap. Ou mande m batay? Kanpe deyò. E batay, ou kanpe deyò. Ou konn sa pase. Li p ap soti non. Li p ap soti. 3 mwa kay la, 3 mwa kay la li menm k ap peye l wi, e pa ou k ap peye l non. Wi. Mwen ke nou, se di m pa ka peye l. Ou pa ka peye l. W ap rete la, si w te ka peye l, se ou ki t ap peye l. Men Micheline, sa k fè w pa bon konsa? Pandan m nan kay la, ou pa bezwen vin di m pa bon non. Di sa w ap di a Micheline, Sa w fè la, sa w fè la, sa w fè la Micheline? Men, men, men. Micheline, sa w fè la? Cheri, se sa w fè? Poukisa sa? Poukisa sa? M pa nan cheri avè w, men. Sa di ou mete m deyò nan kay la? Wi. Ok. M ale, m ale. Gade yon nèg. Bon, m chita laba. Bon, jan vakabon ale kounya kòman n ap jere sa? Èske w ap dakò pou nou de a rete nan kay la la papa? M pa gen pwoblèm. Vini ban m ba w premye kòb la avan w jere. Ok, ban m di w sa avan nou fè plis tan. Paske m pa gen konplè, m pa gen anyen la, tout afè m fini nèt. M di w m pa gen pwoblèm, mwen m kapab pa soufri m rele, gon e nonm sa, kapab pa soufri. KPS m ye. Anben ok, pa gen pwoblèm. Bye, ok. Bye. Vakabon an pa peye kay, epi li bezwen kay pou li dòmi, li fè radòt. Wè jodi a e mwen k tou mèt kay la. Men jou m jwenn ou, epi ou pwomèt mwen, jou m jwenn yon vakabon la. Ou pap jwenn moun la. Wi. M bliye kòb la tou. Konbyen kòb ou te di m? 5000 goud? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Konsa men KPS m ye. Pa gen pwoblèm mwen menm. San enkyete. Bye. M ale wi, dja ou lakay ou. Pa gen pwoblèm.